Salut tout moun e byenvini sou Ann Pale, yon kwonik ki sòti chak dimanch e ki pale de devlopman pèsonèl, lidèchip ak antreprenerya. Jodi a nou gen avèk nou yon jèn antreprenè, motivatè e sitou fondatè Ben's Group, Rubens Louis, ki pral pale nou de 3 rezon ki dwe pouse nou antreprann. Aprè kriz sa a ki sot rive a la, ki se kowonaviris, li chanje on pakèt bagay lan mond lan, li chanje mòd de fonksyonman nou, li chanje reyalite nou, e sa sipoze kòmanse fè nou wè bagay yon lòt fason. Fè n kòmanse panse yon lòt fason e kòmanse di tèt nou kisa m pral kòmanse fè. Paske daprè lè chif, nan lemond, sitou Ozetazini, gen plizyè milyon moun ki deja pèdi travay yo. Sa vle di se de moun ki nan chomaj nan moman an la. E ann Ayiti, nou nan yon kontèks ki te deja trè difisil, kote ke moun pa t vrèman gen aksè a travay, ou pa t vrèman gen aksè avèk yon stabilite. Kounye a la, premye bagay ou sipoze wè, oubyen sa w ta sipoze di tèt ou, se kisa m pral kòmanse fè, kijan m pral kòmanse antreprann. E m panse ke atravè li, gen plizyè rezon ke n kapab devlope ki trè enpòtan pou yon jèn pou deside antreprann. Premye rezon ke m anvi pataje ansanm avèk nou se antreprann pou pote yon solisyon. Paske kèlkeswa sa w deside fè an, li dwe reponn a yon pwoblèm e se solisyon lan ki pral pèmèt ke li gen valè, li gen sans. Se sa ke w pral ofri moun yo, se sa ke w pral kreye an, se nan sa ou deside envesti w lan ki pral bay sa w ap fè an valè. Se solisyon ou pote an. E gen yon lòt eleman ki ladan, se ki diferans k ap gen ant solisyon pa w la ak yon moun ki ta deside pote solisyon sa tou. Kisa k ap diferansye w? Kisa k ap bay pa w la plis valè e kisa k ap fè moun apresye sa w pote a? E apati de la, w ap kapab kòmanse byen kanalize w pou jwenn yon pwojè. Pou pote yon solisyon, gade kisa k gen nan reyalite w, kisa k gen nan kotidyen w, kisa ke moun yo ap fè fas. E gade ou menm kisa w ka pote pou yo. Pote yon solisyon ke y ap prè pou yo peye pou li. Dezyèm konsèy ke m kapab pataje ansanm avèk nou, oubyen dezyèm rezon prensipalman ke m kapab pataje ansanm avèk nou, se antreprann pou kreye pwòp travay ou. Lefè ke kowonaviris sot chavire bagay yo, sot chanje tandans nou, anpil moun pèdi travay yo, ou gen posibilite pou kreye travay ou, pou kreye stabilite w, pou ofri tèt ou sa w vle a, sa w te toujou ap reve a, tit ou te toujou vle genyen an, ou gen posibilite pou fè l. Se yon rezon fondamantal si w vle antreprann. Antreprann pou kreye pwòp travay ou, sa w renmen fè an, sa w kapab pote an, sa w santi w plis epanouyi ladan an, ou gen posibilite pou fè l, ou gen posibilite pou entegre ladan kòrèkteman e evolye. E m panse ke si ou menm ou te gen yon pasyon, ou te gen yon rèv, ou te anvi vin yon antreprenè, yon moun ki posede plizyè antrepriz, oubyen te vle evolye nan yon domèn espesifik, se meyè okazyon an pou chèche kreye pwòp travay ou, pou chèche ofri tèt ou sa ke ou dezire a. E m panse ke satisfaksyon an ap plis, satisfaksyon an l ap vini plis an pwofondè, paske ou se yon lòt moun, ou kreye travay ke w te dezire a. E twazyèm rezon ke m kapab pataje ansanm avèk nou se antreprann pou libète finansyè w. Lè ke w ap travay, swadizan ke ou te gen yon travay, w ap fonksyone yon patwon, li gen yon salè ke l ap ba ou. Li gen yon salè ke li t ap peye w chak mwa. Èske salè sa a, espesifikman, li pèmèt ou reponn a tout bezwen w? Èske li pèmèt ou fè sa w vle yo? Èske li pèmèt ou jwenn yon stabilite nan lavi w kote ke ou ka pèmèt ou fè sa w vle, ofri tèt ou sa w vle? Malerezman, anplwaye pa vrèman jwi de privilèj sa. E se lè ke ou posede pwòp afè pa w, ou posede pwòp antrepriz pa w, ou gen yon libète finansyè pa rapò a sa w kreye an, pa rapò a rantre l, ou kapab fè tèt ou plezi jan w vle, jan w dezire l lan. Antreprann pou libète finansyè w. Lè ke w gen yon pwojè, ann pran egzanp ke ou se PDG antrepriz lan, ou se responsab. So, pwofi antrepriz sa a, an pati, aksyon ke w gen ladan, tout sa ke w gen ladan, privilèj ke w gen ladan, pèmèt ou jwenn libète finansyè ke w ap chèche an, ke w reve an, e sa ka pèmèt ou vwayaje, fè fanmi w plezi, fè pwòch ou plezi, fè tout sa ke ou santi ki nan sans ou ke w ka evolye. E m panse atravè 3 rezon sa yo, ou gen de bagaj, ou gen rezon espesifik k ap kapab ede w avanse vè rèv ou yo.